met sik sou bonbon sa? On nèg ki pa ta renmen met sik sou bonbon sa. Nèg sa, on gwo kongo l ta ye. E sa k fè m pa ta met on sik sou bonbon konsa menm? M panse kounye a w ka met sik sou bonbon m nan. Men fò w ka fè on ti tann menm. Sa w gen w cho konsa? Kòman cho a? M touve w cho wi menm. Di m non, ki konsèy moun nan ba ou? Bon, moun nan di m ka jere tout bagay wi. Bon, kòm ou gen nimewo m menm, w ap rele m epi m jere tout bagay. On sèl wi. Jiskaprezan m pa anfas ou non. Se ou menm k ap plede nwi m chak kote ou wè m, m pa konnen m gen anfas mwen menm. Ou gen nèg? M fè w maryaj. W ap gen bag la, mwen menm m ap gen nèg la. Paske m konn se Alexandrine k ap grandi nan vant mwen. Kote w pral la ou fre konsa? Ah ou konnen m bon konn bagay yo deja nèg ap kite peyi a. Ah m pat konn se jodi a w prale. Ah e jodi a hein. Manman m gentan rele m la e desann m pral desann m al kote l la a 6 è vòl lan li gentan mwen li gentan 3 zè la ah e fò m desann pou m al kote l. Kisa? Ou kwè e pou yon lanp yo te limen nan mouda w? Kounye a di m non, ou toujou nan bagay sa toujou? M ap ba w 40 000 dola. 40 000 dola? Ou wè djòb sa sanble a 40 000 dola? W ap ban m 70 000 dola. Kòb sa? Anben oke, m pa gen pwoblèm paske m bezwen bagay la, de tout fason fòk ou fè l pou mwen, m pa gen pwoblèm. Mwen si w fè travay la pi byen, m ap ba ou l doub menm. A moun konsa mwen fonksyone. Kòm ou di w ap double kòb la ban mwen, kilè w vle m kòmanse travay pou ou? Kòm ou di w bezwen lajan vre, si se pou mwen, ou mèt kòmanse depi jodi a. Ebyen oke, m pral tou kòmanse jere tout bagay. Ebyen oke, m pa prete non, m ta swete w fè misyon an nòmalman, ou pa fè. Sa m ta fè la? Pou jan moun yo fè m konfyans. Ah, e kòb mwen m ap fè? Moun yo pa konn ban m kòb. M ap degaje m bay enfòmasyon yo. Abo bon m souflèt. Sè sa ka pran plizyè lòt souflèt. E pa sa sèlman w ap pran non si w pa remèt Alexandre bag la. Yon ti konsèy cheri. Remèt Alexandre bag li a kou rive tande. Ebyen ok men konbyen kòb ou vle m baw nan moman ou konnen Alexandre poko rive sou mwen ou di lap rive sou mwen bon ou konnen konbyen kòb ou vle m baw mwatye nan kòb la apresa ma baw rès lan? Non m pa bezwen mwatye. Sa vle di pifò travay la gentan fèt. Ou konprann? Misye sot mande m konsèy, m voye misye kote w. Sa vle di misye sou wout la pou w jwenn ansanm avè l. Depi w nèk ale, ou bay misye cho, bagay sa yo. Èske w konprann? Ou bay misye jòf, jan mizik la di l lan, w ap bon sou misye deja. Pou sa, w ap ban m kenbe 50 000 dola. Ou konprann? Apre sa, w ap ban m 20 000 lan lè w fin bon sou misye. Degaje w, m gentan voye misye ba ou. W ap ban m 50 000 dola, san negosyasyon. Abiye m pral abiye pou m vini. Enben fè rapid, n ap ret tann ou wi. Bon m di w non. Enben, èske kòm tout bagay yo nan men w, malèt yo nan men w, bagay sa yo, m ap jis abiye epi m ap vini. Enben oke, fè rapid wi. Lè konsa près w ap fè kote w ye a, fò w poko rive. Non, e Alexandre di m konsa e a sizè. Enben oke, fè rapid m ap ret tann ou. Enben oke, m pral abiye m ap vini. Dakò. Dakò. Mezanmi, fon ti vire m non. Mezanmi, mezanmi, m ap tou al lakay la, bro. Ou konnen depi se pou ou, m prale. Tout se kòd la? Ki non pou m met pou ou? Nishi. Nishi? Men kòman w reponn mwen vit konsa? Bon menm kadav la si m ta jwenn kounye a m tap met katouch sou li. Epi sè sa Cindy m poko ka mouri non.